Ann bay Ayisyen yo yon chans pou yo mal dirije Ayiti pou yon fwa, mwen ba w garanti yo p ap malmennen l menm jan Etazini ak kominote entènasyonal la ap malmennen l la. Ayiti kapab fè mye san nou. Ayiti kapab fè mye san Etazini ak kominote entènasyonal la. Deklarasyon sa a, kiyès ki fè l? Se mesye sa a, Daniel Foote. Daniel Foote se ansyen anbasadè ameriken ann Ayiti de jiyè a septanm 2021, aprè asasina prezidan Jovenel Moïse. Anbasadè a te pral demisyone akoz jan li te wè Etazini t ap trete migran ayisyen yo sou fwontyè Etazini-Meksik la. Selon sa l di, sa te endinye l pou jan l wè ajan ameriken yo sou cheval k ap fwete ayisyen yo nan dlo a e desizyon administrasyon Harris-Biden nan te pran pou voye ayisyen sa yo retounen ann Ayiti. Sa pral gen 3 semèn nan moman gang yo ak popilasyon an t ap pwoteste kont Ariel Henry e sesi pou l pa t retounen nan peyi a, yon jounalis nan MSNBC News t ap poze kesyon a diplomat la ki se Daniel Foote. Donk an nou tande yon ekstrè nan entèvyou a epi n ap avanse. Moun ki pral jwenn nou la se ansyen anvwaye espesyal ameriken an Ayiti, Daniel Foote. Anbasadè, mèsi paske w jwenn nou. Sa se yon trajedi sou yon trajedi. Lè w rive an 2021, yon jij envestige asasina ansyen prezidan an e chaje madanm prezidan an, pami lòt yo, premye minis lan, pou asasina. Sa se yon gwo faktè konplike paske Ariel Henry p ap siviv si li retounen an Ayiti. Amwen ke Etazini ta reenstale l jan l te fè pou Jean Bertrand Aristide an 1994, yon bagay yo p ap ka fè paske tout peyi a ini kont Ariel Henry. Nou pale anviwon 30 mwa pase nan moman kote sitiyasyon an te ijan e tout peyi a te vle Ariel Henry retire kò l. E Etazini te kanpe avè l pandan l fè kòmsi l pa t wè sa k ap pase pandan 30 mwa pase yo, sitiyasyon an kontinye deteryore. E sonje li se yon sispèk nan asasina ansyen prezidan an e sètènman evite lajistis nan moman. Donk li gen gwo enterè rete sou pouvwa an Ayiti, paske li pral oblije fè fas ak lajistis si li retounen an Ayiti. Li p ap siviv. M pa pale de li kòm premye minis, m ap pale de kijan sa ap afekte batman kè l. E kisa solisyon an ye e si Etazini dezespere pou evite responsab sa k ap pase an Ayiti a, ok? Men Kenyan yo tou pa twò gen anvi patisipe ladan l. Fòs miltinasyonal sa ke n ap pale depi plizyè mwa, jiskaprezan pako rive e gang yo pran larelèv. Bon, gang yo te gentan gen kontwòl sitiyasyon an depi lontan. Sa ki enkyetan se paske 2 semèn avan, pa gen moun ki te prete atansyon a sa k ap pase nan peyi a. Men nan moman ke Ariel Henry pa ka retounen nan peyi a se yon sitiyasyon ijan e terib. Nan moman ke Ariel Henry demisyone gang yo ap ijan sispann paske yo ap kraze brize se yon siyal pou Ariel Henry pa retounen. Ayisyen yo bezwen tan avèk espas pou yo vini avèk pwòp akò politik yo. Ak solisyon, se sa k fè Ayiti toujou nan pwoblèm, paske nou pa janm kite Ayisyen yo detèmine pou kò yo kijan yo vle avanse. Se yon gwo pwoblèm lè ke Etazini, Nasyonzini, OEA, caricom, tout moun reyini nan Kingston, Jamayik pou diskite kriz ann Ayiti. Men kot Ayisyen yo nan tout sa a? Oh non! Bon, poukisa Etazini ezite mete presyon piblikman sou Ariel pou l demisyone? Sa a se yon bèl kesyon, m t ap poze l paske se yo ki te chwazi l. Se te yon move chwa, men yo pa vle admèt se te yon move chwa. E nan nivo sa a, kisa solisyon an ye? Kòman yon sistèm politik kapab devlope nan peyi a? Mwen te la nan peryòd eleksyon kote yo te retounen avèk Aristide, men ou konnen kòman sa te fini. Wi, mwen kwè, ann kòmanse depi nan lane 2010. Michel Martelly, administrasyon Clinton nan mete dwèt yo sou balans lan pou fè l eli. Jovenel Moïse te eli nan eleksyon ki te gen diskisyon, ki pa t janm lejitim. Etazini sipòte l pandan l kite palman an kraze e fè alyans. alyans ak gang yo, e aprè nou enstale Ariel Henry e kite l mennen Ayiti nan nivo plat sa. Donk, Ayisyen yo ap mande poukisa nou pa ka vini avèk pwòp solisyon pa nou. Te gen yon solisyon sosyete sivil la, opozisyon politik la, 2 zan pase, ki te rele Akò Montana pou yon gouvènman enterimè ak yon fèy de wout pou restore yon gouvènman e aprè fè eleksyon. Etazini te inyore sa. Yo te neglije l. Mwen gen konfidans si Ayisyen yo gen pouvwa pou yo deside pou kò yo, y ap jwenn yon akò politik, kote yo pral gen yon baz pou petèt bati yon gouvènman ayisyen ke Ayisyen yo vle premye fwa nan istwa. Ann bay Ayisyen yo yon chans pou yo mal dirije Ayiti pou yon fwa, mwen ba w garanti yo p ap mal mennen l menm jan Etazini ak kominote entènasyonal la ap mal mennen l la. Se pa nenpòt moun ki t ap pale la. Se yon anbasadè ameriken. Nan relasyon ant 2 peyi, echanj enfòmasyon ant 2 peyi yo pase atravè anbasad yo. Se yon fason pou m di w, mesye fout konnen byen sa l ap di a. Inèdtan aprè anbasadè a demisyone, gen yon jounalis ki ta pral poze kesyon a yon moun trè avize. Moun sa a se madam Naira Haq. Naira Haq se yon moun ki te konn travay kòm direktè senyò nan Mezon Blanch pou ede enplemante ajannda sou sa ki gen rapò avèk sekirite nasyonal e politik ki gen rapò avèk ekonomi. Anplis de sa, Naira Haq te konn travay kòm pòtpawòl nan Depatman Deta ameriken. Donk, ann tande yon ekstrè nan entèvyou a, epi pou n avanse. Chèf zafè etranjè Haq Nair, anbasadè a rele depòtasyon ayisyen yo inimen. Lèt li a pa t menm jan avèk lòt yo k t ap di mèsi paske w te ban m opòtinite pou m sèvi Etazini. Li te pral di pito sa te fè mal. Sa a se yon demisyon devastan pou administrasyon Biden nan. Paske sa se te moun ki te sipoze kenbe yo enfòme avèk onètete sou kisa ki sipoze fèt avèk Ayiti e kòman pou rebati relasyon Etazini avèk peyi devaste sa a. Daniel Foot se yon diplomat de karyè ki pase tout karyè l ap travay pou ede moun ann Ayiti avèk moun ann Afrik. Li gen anpil konesans sou kòman gouvènman fonksyone e kòman li kapab fè mye, e li te espere nan pozisyon sa a li te kapab pote kèk vrè chanjman. E, ankò, se sa anpil moun te espere de gouvènman Biden-Harris la. Se te chanjman sa yo nan sistèm imigrasyon an pou vrèman alinye l avèk mesaj de diyite imèn ak anpati ki pale pa sèlman nan kanpay men pa Prezidan Biden li menm nan Asanble Jeneral Nasyonzini nan kòmansman semèn sa a. Demisyon Daniel Foot la se yon gwo pèdans pou administrasyon an. Pa sèlman pou ekspètiz, m paske lèt li a di tou li t ap abandone efektivman paske l te neglije pa gouvènman Biden nan. Yo pa t koute l. Li pa t pwente dwèt dirèkteman sou administrasyon Biden nan, men a moun ki an chaj k ap pran pwòp desizyon pa yo ki pa gen okenn rapò avèk bezwen moun ann Ayiti. Li lonje dwèt tou sou yon ti sekrè sal ki gen nan diplomasi, espesyalman nan ka Ayiti. Se yon gwo espas. Anbasad Etazini ann Ayiti gwo anpil. E li di ankò, mwen bezwen sekirite kont gang yo ann Ayiti pou pwòp sekirite pa m. Epi w ap voye moun yo retounen, pandan w ap di tout bagay pral oke avèk yo depi yo ateri ann Ayiti. Ipokrizi a te depase limit. Jan nou wè Ayisyen yo anpil sou fwontyè Etazini-Meksik la. Politik administrasyon sa nan moman an anvè moun ann Ayiti ak anvè migran ayisyen yo sou fwontyè a, se yon politik ki kreye pou blan ameriken yo ka santi yo konfòtab. Se pa yon politik ki kreye pou ede moun ann Ayiti. Sa a se yon bagay ki trè klè. Pa sèlman nan lèt Daniel Foot la ak demisyon l, men deklarasyon l fè sou kòman li menm kòm yon Ameriken e kòm yon blan ameriken li bezwen sekirite ann Ayiti, paske enpak Etazini sou peyi sa pandan lontan gen anpil konsekans negatif. Etazini pa prete atansyon ankò a vrè pwoblèm yo ann Ayiti, jiskaske li pa t santi li an sekirite. E ke se sa ki pi tris nan bagay la. Gen solisyon ki trè fasil pou ede moun ann Ayiti e ede migran ayisyen yo, men gouvènman ameriken an deside pa fè l. Daniel Foot se yon diplomat ki gen anpil eksperyans e ki konprann reyalite a ann Ayiti. Mwen pa di tout sa li di yo se verite, men kòm yon anbasadè ameriken ann Ayiti, mwen pa ka minimize deklarasyon sa a li fè sou Ayiti a. Li pale tou sou fòs miltinasyonal sa a ki gen pou vini ann Ayiti a. Li te lonje dwèt sou Kenya kote ke l te fè konprann Kenya se yon peyi tyè monn ki pako menm pwouve l, ki pa menm ka bay sekirite a Nairobi ki se kapital Kenya alevwa pou Ayiti. Pa bliye ke fòs kenyan sa a ki prevwa vin ann Ayiti a te debake o Repiblik Demokratik di Kongo an novanm 2022 pou al ede eradike gwoup teworis sa a ki rele M23. Aprè 1 an, gouvènman pa t renouvle kontra l paske li pa t efikas. Le groupe de soldats kenyans de la force régionale est-africaine a donc quitté Goma, dans l'est de la République démocratique du Congo. Ils avaient été déployés le 22 novembre 2022, mais un an après et à 15 jours des élections, ils ont dû partir. Jugés inefficaces, le gouvernement congolais n'a pas souhaité renouveler leur mandat. Les précisions de notre correspondante à Kinshasa, Aurélie Bazara Kibangula. Sur le tarmac de l'aéroport de Goma, quelques centaines de soldats kenyans ont embarqué direction Nairobi, un premier vol qui signe le début du retrait de la force régionale est-africaine déployée dans l'est du pays. Alors cette force qui compte des milliers de soldats kenyans, mais aussi soudanais, burundais et ougandais, était arrivée en novembre 2022 pour libérer des espaces conquis par le M23. Mais très vite, les autorités congolaises ont critiqué cette force, l'accusant même de cohabiter avec les rebelles du M23 plutôt que de les contraindre à déposer les armes. Côté population, les avis sont partagés. Le gouvernement a bien fait de ne pas renouveler le mandat de l'EAC. L'organisation ne servait à rien. L'EAC est juste venue pour bouffer l'argent du Congo sans travailler. Ils étaient comme des touristes, ils n'ont rien fait. La population doit aussi reconnaître que sur le plan diplomatique, Goma n'est pas tombée, c'est grâce aussi à cette présence des forces de l'EAC, car nous sommes tous, sans oublier que Goma est la ville la plus fragile par rapport à toutes les zones qui sont tombées sous le contrôle de M23. Èske nou jire se etranje ki pou vin ede nou rezoud pwoblèm nou? Èske nou toujou ap tann se kolon an ki pou vin sove peyi nou? Èske n ap tann se yo ki pou pran desizyon pou nou? Men yo toujou di nou sa, solisyon an sipoze ayisyèn. Se nou menm ki pa janm konprann. Men pa bliye, se nou menm ki nan labou a. Se po pa nou k ap pete. Thomas Sankara te di sa. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Yon vrè Ayisyen, yon Ayisyen ki gen kolòn vètebral ap konprann videyo sa a. Bless.